Yo, Nelson, a genlè papa. Yo, m pa ba w manti papa. Ou genlè poko nan gwoup Master P a. Gwoup misye fè sou WhatsApp la. Woy, m pa ba w manti baz, si w poko nan gwoup sa, w poko nan bagay. Gon ti fanm ki rele Judeline nan gwoup la. Bon, sa tèlman bay plezi, bon, konn sa w fè, tou rele Master B kounya la pou l mete w nan gwoup la. Ok, m ap fè sa menm. Rele misye. Bon, sa w ap di a, oh, gade Ronald k ap vini. Bon, e Ronald ki pral di w kòman n te pase nan gwoup la. Men misye ap vini. Wè sa w ap di w la la menn. Si w pa rele Master B pou l mete w nan videyo a, bon nou pa nan anyen menm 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 baz. Wè sa w ap di w la. Bon, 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 men Ronald, bon, yo, men ou m t ap tann la baz. Sa w konnen ki la, esplike misye kòman gwoup la ye. Esplike misye ki plezi ki nan gwoup la. Monchè, ou wè gwoup sa, sa se yon gwoup ki fòmidab. Pale a misye, pale a misye. Se yon bagay ki vrèman fantastik menn. Tèlman gwoup sa gen plezi ladan. Yo, ou konn sa mwen renmen nan gwoup la, ti fanm nan bay Jidlin. Jidlin. Yo, sa bay plezi an. Non men kòman sa k gen menm, ou konn sou fanm nan menm? Ah yo, m konn sou fanm nan baz la, wi, se pa konsa w ap di. Ah, m konn sou fanm nan papa. Oh, yo, mwen t ap di m renmen fanm sa baz, ki bon se pa la bon sou li, monchè, m konn sou fanm nan baz, ou kou atis menm, yo, m pa konn non papa. Ah men la bon. Konnen fanm nan ki ta lakay li ka pale ak fanm nan. Ah bon, ok. Misye fè maji, misye pran fanm nan. Maji misye fè, misye pran fanm nan, hein. Tèt chaje. La, m t al nan baz kèk al. Woy, gad Ronald. Ronald bòs pa m. Sa k gen la atis la? Ah, ou konnen, poze menn. Ah, m wè w la, m byen kontan wi menn. Nèg ou bay m esplike w menn. Ou konnen nan gwoup ou fè a menn. Gon ti fanm ki rele Jidlin menn. De fè maji misye pran fanm nan menn. Oh shit, nèg yo isi frajil menn. Nèg yo atis ap pran fanm nan maji tou wi. M sezi papa. Ah, sa frajil menn. Chaje. Ya. Oh, Master B. Sa ki la papa? Ah, m pa ba w manti, m kontan gwoup la wi frè. Ah, respè. Tande bay yo. Sa tande la baz? Ah, m tande Ronald di m konsa ou pran fanm nan maji menn. Ki fanm sa? E sa Ronald di? Si Ronald ka di m pran Jidlin nan maji, bon wè mwen m pral touye tèt mwen baz. Pa fè sa, tande sa. Mwen tande bri kouri master pran nan maji. Men mwen pa wè pouki pou m ta fè w abi. Tout sa yo di fò n pa nwi se pwoblèm peyi. Wi cheri fè m konfyans pou n ka jwi lavi. Mwen tande bri. Atò bagay si wè sa w di a la patnè, mwen pa fanm nan, bon mwen renmen pou m marye, marye, m ap marye.